Bonswa tout moun, se Tafa. Jodi a mwen anvi nou pale sou de mo, rèv epi lantouraj. Poukisa? Se paske yo gen yon gwo rapò e yon rapò ki pi fò pase sa n pa ta panse. Rèv ou se kisa? Rèv ou se bousòl lavi w. Se bagay sa k ap bouyi anndan w ki fè dèfwa e pa fòs ou gen pou ta al nan ti tèt travay la non. Ou santi w fatige, ou depresif, ou tout bagay, men w leve w al fè l kanmenm. Poukisa? Paske w gon kote w anvi rive, ou gon bagay ki anndan w, yon bagay ou anvi reyalize, ou rele l objektif, ou rele l goal, ou ba l tout non. Se rèv ou li ye. Men w konnen, sa rive, n ap travay di, men n ap travay mal. E youn nan fason nou travay mal, se lè malerezman nou chwazi move moun met nan antouraj nou. Nou pran de moun ki pa kwè nan sa n ap fè a vre, nou pran de moun nou pa ka konte sou yo vre, epi nou rann nou kont ke antouraj ou gen pouvwa sou reyalizasyon rèv ou oubyen echèk rèv ou. Li enpòtan anfèt pou nou chwazi bon moun yo. De moun ki kwè nan travay ou, ki vle sipòte travay ou, ki pou avanse avèk ou. Paske, ann pa bay tèt nou manti, ou pa ka reyalize anyen pou kont ou vre. Men pandan ou pa ka reyalize anyen pou kont ou an, gen de moun ki nan antouraj ou, pito te fè wout la pou kont ou. Paske ou te.